M ap di sa pou laprès. E m ap pote yon presizyon tou bay laprès. Ou wè si peyi, ou wè peyi a t rive nan sitiyasyon kote l rive la, lajistis pou bokou ladan ki fè ke sa rive la. Se paske peyi a gen twòp jij kowonpi. Si jij yo pa t kowonpi, Jovenel Moïse pa t ap prezidan. Si jij yo te, si jij yo pa t kowonpi, Michel Joseph Martelly pa t ap prezidan. Si jij yo pa t kowonpi, gon bann nèg la k okipe pòs nan leta, nan administrasyon leta yo. Donk nèg sa yo, yo pa genyen kalite, yo pa gon seri de nèg, nèg sa yo, yo fè anpil mal nan peyi a, yo vòlè, yo fè de tout bon defon, e nèg sa yo tou yo pa t ap prezidan. E mwen menm se youn nan bagay kòm avoka ki revòlte m. E non pa sa revòlte m, e sa tou li endinye m tou. Lè m wè yon bann avoka ap mache la vin mande jistis. La, pa ka bay pèp la jistis paske pèp la jodi a rive nan yon faz, se li dwe pati dabò a la revòl. Lè m di revòl la, donk pèp la dwe fè sa.